Oh, sa m wè la? M pa konprann. M pa kwè nan rèv. Wè la, m pa gen tan. Si w ap di mwen yon bagay, di m li. Paske se yon ti tan m pèdi la, m vin kote w. Ou tande sa m ap di w la? Pale, si w ap pale, pale. Oh bebe, bon m rele w la pou n fè yon ti pale. Pa manyen m non. Pou n fè yon ti... Si ou rele m nan, si w ap di m yon bagay, di m yon bagay. Bon m rele w la pou n pase yon ti tan ansanm. Ou konnen nan relasyon fòk nou pran ti plezi nou, fòk nou soti. Ou pa janm soti ansanm avè m. Jodi a, m rele w la pou n ka pase ti tan ansanm bebe. An? E pou sa w te rele m la? Mwen menm, epi m fin renmen avè w mwen menm. M fini mwen menm, apre sa, e bagay lajan m ap regle, hein? Bagay lajan m e tòg bagay mwen, ki bagay romans w ap vin pale m nan? Hein? Ki bagay romans w ap vin pale m nan? Ah cheri, bon. Pa mwen menm, pa mwen menm. M rele w pou n ka pase ti tan ansanm kounye a la e sa w fè m, sa w fè m konsa, kòman sa? M pa renmen sa non, ou pa janm gen tan pou mwen, tout bagay ou se afè lajan. Mwen m deja pale w. Se lajan w ap jere ah cheri ou pa ta aji konsa bon e tan pa m nan kote l mwen menm. Mwen m deja pale w ki moun mwen ye deja. Mwen m pa lan rans sa w mwen menm. Ou fè m vin pèdi tan m la pou granmesi hein. Mwen m konnen w bagay serye w t ap pale avè m. Mwen aprè wè aprè de jodi a pa janm rele m pou bagay sa ankò. Oh nèg sa li menm pa janm pa janm pa sou fè makak. Depi lè m ansanm avè l la yon sèl bagay toutan se toujou konsa. Li pa janm gen tan pou mwen, n pa ka pase yon ti tan ansanm, li pa ban m afeksyon, oh ah, m pa kapab ankò, fwa sa se dènye fwa, humm, si m kontinye konsa m pap janm konn gou lanmou non, m ap oblije bay sa vag, m pa kapab vre, m pa kapab non Senyè. Men m pa yon dyab mwen m chita w avanse straight bro m pa yon dyab. M pa ka avanse? Men non m son enmi parèy ou mwen m chita ou rale kò tankou si w dyab m pa yon dyab non. Men lòm kite m aprann tande m a tout pwoblèm pwoblèm mwen la ou vin anmède m. Oh. Se lavi, ou konn lavi a e konsa li ye, tout moun gen pwoblèm, menm mwen m gen pwoblèm tou, ou konprann. So, apa sa, m vrèman atire paske m souvan vin la, jodi a m vrèman etone paske m wè anj la, m gen enpresyon genlè se la wayòm Bondye a ye, genlè nan syèl la m ye la. E vre, anj yo e nan syèl la yo ye, si w poko konn syèl la, chèche wout syèl la. Enben wi genlè nan syèl. Lè sa wap jwenn anj yo ladan, nou pa konprann. Enben genlè nan syèl la m ye, ok. M pap di w sa ankò, jeune homme kite m an repo m tande ok. Ah de tout fason m di bagay, but m vin la m pa menm di w kòman m rele menm. Nou pa m sere kare. M pa bezwen konn kòman w rele non. Ah just relax, relax ok, m son ti jèn parèy ou dèyè, m ka di w nan zòn nan m rete, nou pa ret twò lwen la, e la dèyè a m rete ok. So just relax, so just relax, pou nou ka pale. Jan m di w la non m se Ricardo, e ou menm kòman w rele? Ah just relax, relax ok. Non pa m se Macha. Macha waw pa mal bèl ti non. So Macha ou toujou bèl wi sak fè sa menm. M anvi rele tèt mwen Macha tou hein. Oh ki bò tande ti gason m a tout pwoblèm mwen ou soti pou vin fè m ri la m pa wè ki bò tande. Wè mwen men kijan m ye depi moun bò kote m Afè di m strès, bagay ap domino, tout sa yo se bliye m sa. Se lè ke m prale, bon m ka fin ale, pil tan pase ou menm bliye strès ou yo. Paske mwen m de moun bò kote m ap toujou alèz, alèz. Ou konprann? Ou serye? Ben wi. So ban m di w non. Mwen renmen sa. Ki bò w rete la menm? M pa abite twò lwen la non. M rete pi anba la. Oh, men, oh, m ka di vwazinaj mwen ye la, oh. Bon, sa ka rive. Men m pa janm wè w pa sòti? Non, m pa sòti souvan non, m pa sòti fasil. Oh, mèsi Letènèl, jodi a e chans mwen m kwaze avèk bèl ti, bèl ti marabou sa la. Mwen di fò m di Bondye mèsi. So, jodi a jou chans mwen, m vin la souvan vre, m pa janm wè w. But m wè w la, bon. M panse ke gen anpil bagay ke n ka, bon, kòm nou ret nan menm zòn prèske, m panse ke gen anpil bagay n ka pataje ansanm, ok. Bon, m panse ke w ka ban m nimewo telefòn ou, m ka pale plis paske jan m di w lan, Se ti vwazinaj mwen ye, yon lè w ka gen yon pwoblèm, ou di Ricardo, m gen pwoblèm la wi, vin ede m. Epi ou rele m sou telefòn mwen, Ou panse sa ap fèt? Ah, depi ke Bondye vle l ap fèt. Ok. Dè m ta byen renmen zanmi w, hein. Nou bay ti blag nou ansanm. Epi depi nou pale zanmi m ou ye wi. Men pa gen pwoblèm non, so met nimewo la mwen, nou ka pale, ou konprann. Ok Macha, Macha. Se non sa? Se non an sa? Ah ok. Macha. Ricardo, pa vre? Yeah, Ricardo, Ricardo. Non m fasil, ou p ap bliye, non m fasil. Chenn sa bèl wi. Mèsi. Ebyen ok, bon, ou konn sa m ap fè? M p ap mete Macha sou non an non, m ap mete Malou, ok? M ap mete Malou paske yon fason, m gentan ba w ti non la, ok? Depi m ap pase kote m di Malou, w ap sonje kiyès. Ok. Bon, m p ap tèlman rete non, mèsi wi paske m te vrèman strese la ou vin la ou met lajwa nan kè m. So m gon bagay m pral regle lakay lan, m p ap rete non, n ap pale yon lòt lè. M espere w mèt ekri m tou sa n ap pale yon lòt lè. Bon non ti fanm gen anba la menn. Sa vin fèm fache menn. Ou bay manzè yon nèg menn? Ah non monchè m pa bay manzè nèg non menn. Manzè vin pale m de romans pou l chet romans menn. Ou konnen yon blòdè bagay m ye menn. Bagay yon boul bagay. Pou romans moun ap pale la ou pa fache konsa menn. Ah monchè menn yo menn e bagay kòk menn m regle menn. Bagay gen romans sa menn. Lè lè m vin gen lajan menn pou manzè pale m de bagay sa yo menn. Bagay tan sa yo non menn. Fò gen lajan pou fonksyone menn. Men menn yo, yo, fò w jwi lavi a tou menn. Fò w pase ti romans ti tan avè mennaj ou bagay sa yo. M ap jwi lavi a. M pa di m ap jwi lavi a lè m fin gen lajan. Monchè menn, wè se kote raj, kounya sa w fè m, ou konnen w fè manzè wont. Fè manzè wont, li m pi ap male menn, m di manzè piga aprè de sa piga janm pale m de tenten sa ankò menn. Yo, pa sipoze fè konsa non menn, paske, yo, paske gon bagay, fanm sa imilye jodi an baz. Pi devan ou ka vin wè l a yon lòt baz ou fristre. Hein, m ka vin wè l a yon lòt? Ou ka vin wè l a yon lòt. Yo, m avèk Kenbe si baz. Pa gen yon whatever k ka pran m non menn. Konn sa m di w la? Kòmsi sòti, m pap demanti w, kòmsi sòti, m pap demanti w. Ou pa konn sa w ap di a. Yo, de tout fason menn, m pa alèz la non menn. Manzè gate san m la. N ap pale yon lòt jou non menn, m ap rete. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, m toujou la menn. Yeah. Yeah. Piga manzè banm poto non menn, dat sa m gen randevou avèl la menn lap mache menn. Antouka map tann li. Kilè lap sòti la? Kòman w ye menm? M anfòm Ricardo e ou kòman w ye? Bon, m ka di m te byen, m te byen, men pa t a 100 pou 100. Bon, li parèt la, li gentan a 100 pou 100. Ou serye? Ya, ya, paske m pa konn sa k gen nan ou non. Depi ke m wè imaj ou, waw! Santi m waw! Tèt chaje. Antouka, di m non, sa w te regle pandan tout jou m pa t wè w menm? Ah, ou konnen. Swa tout bagay te trè byen pou mwen gras a. Ou t ap fè dezòd? Ki bò sa ye? Dezòd ki bò? Nou jis la n ap gade kòman sa ap mennen pou nou an. Epi ankò. Ok, ok. E ou menm? Bon, tout bagay anfòm pou mwen wi. So, ou konnen, m gen kèk aktivite m ap regle tou, tou sa. E m pa vrèman gen tan tou, men ou konnen. E jodi an, m te di konsa jodi an fòk nou wè paske, bon, se depi lè ke nou fèk rekonèt lan, se yon sèl fwa m te wè lè n te fèk kwaze an, men si nou pale sou WhatsApp tou sa, men fòk nou wè, ase m renmen sa, fòk nou wè tou sa, m te di jodi a fòk nou wè, bon, sa fè m te pran ti randevou sa avè w la paske jan m te di w talè an, m te santi m alèz lè m wè w. Wi, wi, poutan e sòti m nan yon lòt kote m ta pral pa, m ta prale, kounye a w di m vin kote w, kounye a w wè m. M pa fè neglijans, m vin kote w. Ok, de tout fason, mèsi pou sakrifis lan w fè pou mwen an. Ah, ou konnen. Bon, m ap vin brèf, but m rele w la pou yon rezon tou, ok. Paske gen bagay ke m pa, gen bagay ke m pa anvi di sou telefòn sèlman. Bon, ou ka gen yon ide de sa m pral di w yo tou, paske nou pale anpil sou WhatsApp lan, tou sa, bon, ou ka gen yon ide. Men, m plis anvi kòmsi pou n kwaze, pou n pale. Ou konprann? So, m renmen w, e m ta renmen posede w kòm mennaj mwen. Ou renmen m? Ya, se depi premye jou m te wè w la ke m renmen w. Bon, ban m di w, wè si se pou mennaj, bagay renmen ou pa menm bezwen pale avè m ankò. Genlè nou p ap ka pale. Wè pou le moman la, bagay sa pa nan tèt mwen ditou. Wè pou le moman sa m plis bezwen ret pou kò m. Ok, paske se konsa m santi m alèz. Men, li pa fè sans yon moun tankouw ap toujou bezwen yon moun kòmsi nou ka pataje moman nou ansanm paske se trè enpòtan. Pandansetan mwen menm m santi m trè alèz jan m ye a la, m santi m byen cool. Ok, pou m di w bagay, ok. M konprann ke ou alèz. E ou sipoze, se nòmal ou sipoze alèz avèk tèt ou dabò. Men, m panse ke w ap plis alèz avèk lè, w ap plis alèz lè ke w avèk yon moun, lè w bò kote l ou santi w alèz, yon moun k ap ede w retire estrès, w ap pataje de bèl moman ansanm. M panse li pi bon konsa, ok. Se pou sa ke Bondye voye fi avèk gason. Se pou nou kapab, kòmsi chak fi ka akonpanye de yon gason. Epi konsa tou, pou ka vin gen yon fwaye, epi lavi kontinye. Sa m di la, se yon misyon li ye, ou konprann? Pou chak moun, fi gen mari, chak gason gen madanm. Ou konprann? M panse ke depi ke nou ansanm, w ap plis alèz toujou, m pwomèt ou sa. E tout gason ki gen pawòl sa wi, depi yo ansanm avèk yon fi, fi ap toujou alèz. So, just aksepte, epi w ap wè jan m ap trete w lan, epi m garanti w ke w ap renmen. Humm, bon bon, ah, m just pè, m pè, m pa bezwen bagay konsa. Ou pa bezwen pè, just aksepte, di m wi, epi wè apati de jodi an la menm, w ap wè kòman bagay yo ap ye. Ah, ou konnen bon. Aksepte. Ah. Ou aksepte? Di m wi, di m wi, di m wi. Di m wi. Ok wi, m aksepte. E sa ou vle fè a wi? Ok, mèsi dèske w aksepte, ok. So m garanti w ke m pral fè w se youn nan fi ki pli erez nan mond lan. M ta renmen sa, m ap tann, m ap tann sa. Yeah, ou p ap regrèt sa. Bon, m ale, m p ap ka rete non, paske ou konnen m te di w m ta pral fè yon bagay. Ah, ok. Fò n ale, m ap oblije pral ale. Men, pa gen pwoblèm, so n ap pale. Oh non! Fòk m al kondi w. M pa kite w ale poko, paske m gentan jalou la, m pa vle moun lòt moun pale avè w nan wikenn. Ebyen, ann ale, pa gen pwoblèm. Oh, sa m wè la? M pa konprann. M pa kwè nan rèv m ye, m ap netwaye je m pou m wè. Bebe, sa m wè la bebe? Sa m wè la? Hein? Oh. Oh, kòman sa? M pa konprann. Se kiyès sa? E ki sa nèg sa ye pou ou? Ki sa nèg sa ye pou ou? Kòman sa nèg sa ye pou mwen an? An, jan w te ye a, ou panse w, sa w te panse w te ye? Sa m panse m te ye? Mennaj ou m te ye? Mennaj ou m te ye? M bliye w wi. Konsa moun konn gen mennaj? Bon m di w wè, bon m di w wè m bliye w. Ou pa sou lis mwen ankò. Ou wè li menm? Bon m di w byen gade l pou w wè. Li toujou la pou mwen, toujou ban m afeksyon, li toujou mennen m soti. Tout sa yon gason ta sipoze fè pou fanm li, li fè l pou mwen. Ou wè ou menm se pa afè lajan w ap jere, li menm li jere m kòmsadwa. Ou wè ou menm m bliye w nan lis mwen oke. E ban m di w, wè ou vin deranje m la, ou wè li menm m ap mache avè l, l ap fè m souri, l ap fè kè m kontan. Pandansetan ou menm se dlo w konn met nan zye m sèlman, pa vin, pa vin, pa vin deranje afè nou la tande. Cheri ann ale. E pa mwen madanm mwen, e pa mwen madanm mwen. Cheri ann ale. Ou menm ki sot gad videyo sa, m swete w pran yon bèl egzanp. Lè w gen yon moun nan vi w, toujou ba l tan, toujou ba l lanmou ak afeksyon. Gade kòman jounen jodi an, Kervens arive pèdi mennaj li. Paske li pa t janm la pou li, li te toujou ap imilye l, meprize l, li pa t janm fè l santi l fanm. Paske anpil fwa konn gen yon moun nan vi w, w ap imilye l, w ap maltrete l, epi gen yon moun k ap chèche l pou l ba l lanmou, pou l ba l atansyon ke w pa t janm vle ba li a. Videyo sa se yon bèl egzanp. Pa bliye pataje videyo sa, kite yon kòmantè pou di nou kisa w te panse. Nou te vrèman kontan pote ti videyo sa pou ou. Se te Ricardo.